Senatè Guy Philippe, se yon plezi pou nou gen w sou Hirondelle Info. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm Hirondelle? N ap kenbe gason m. Tande non, senatè, jodi an, e sitiyasyon politik peyi a, li vrèman konplike. Ou menm antanke aktè politik peyi, antanke aktè, kòman w wè sitiyasyon politik peyi a? Bon, m pale anpil semèn sa yo sou sa, e se yon kawo total, dezòd, yon katastwòf, e nou espere ke Ayiti a konnen de jou ki pi bon ke sa yo. Men bagay yo difisil. Evidaman, senatè, e nou konnen desanm pral antre la, e nou menm nan gran sid peyi a, nou vrèman limite pa rapò avèk e sa ke nou te konn pote Pòtoprens e pou nou al vann. Men jodi an la, e wout gran sid la li bloke. Ou menm antanke aktè, antanke chèf revolisyon an, kòman ou konprann sitiyasyon sa a, senatè? Bon, gen anpil demach ki t ap fèt pou wout la debloke, gen anpil bagay k ap fèt, anpil presyon pou nou wè kòman e pou wout sa a debloke pou peyizan, ke swa nan Nip, nan Sidès, nan Grandans e nan Sid, ka deplase e al vann sa yo pwodui oubyen al regle aktivite yo e san kè sote e san ke tou yo pa peye yon pakèt kòb e pou yo fè sa. Paske si yon moun kounye a ou gen yon machin w ap sot Pòtoprens ou vle vin Okay, ou oblije mete l nan peye konbyen 1200 dola ameriken, mete l nan bato pou yo mete l Tigwav pou vini. Donk se yon dezòd, se kraze y ap kraze popilasyon an, dekapitalize popilasyon an totalman. Donk nan sans sa, fò n di l, fò n bay verite a. Anbasad Kanada ak anbasad Etazini te konvoke nèg ki reprezante misyon ki la a, misyon Kenya a, swadizan ki te vin bay sekirite avèk lòt yo, yo te konvoke, lè m di w, m pa di w envite non, konvoke tou, e gouvènman ayisyen an. Yo gen dwa sa, senatè? Yo pa, kisa yo pa gen dwa an Ayiti? Bon, nou ba yo tout dwa, tout otorite. Yo byen konnen sa y ap fè a ilegal, yo konnen sa y ap fè a yo pa gen dwa fè l, men yo fè l, yo konvoke nèg nou yo, CSPN e nèg sa yo, yo ba yo presyon, yo di yo ke twòp kòb ap depanse, anyen pa fèt, omwen debloke wout sid la. Omwen. Yo te bay presyon sa a. Sinon, yo menm bay presyon, yo di sinon, ke yo kab pa bay lajan ankò nan tip de misyon sa yo, paske pa gen anyen an reyalite ki fèt. Yo menm yo rekonèt tou ke pa gen anyen ki fèt. Nan sans sa a, premye minis lan li menm, li te rele yon seri de moun pou l pale de pwoblèm sa a e kòman pou wout sid la debloke. E yo te pale avèk reprezantan kesyon bato yo, gwo bato k ap fè transpò sa yo. Mesye Kawoli yo. Mesye Kawoli yo. Yo pale avèk mesye Olivier Barreau ki nan Sunrise yo. Ou konnen Sunrise gen 19, e apeprè 19 moun ki envesti nan Sunrise, yo tout te konnen. Donk Olivier Barreau bay sa pou di yo, men ki sa k genyen, men ki presyon k ap bay. Blan an mande omwen fòk bon gen youn nan wout yo ki debloke. Yo pa vin la pou yo ban sekirite non. Yo vle an aparans montre yon ti bagay fèt. Donk se presyon sa a blan ba yo. Donk nèg yo o kòmansman t ap di non. Yo p ap ede nan sans sa, piske yo fè yon pakèt envestisman, anpil lajan depanse. E donk premye minis lan li menm li jwenn yon ide. Yon ide briyant, daprè yo menm, de koken, yon ide de koken. Kote yo di gon 11 milyon dola ameriken ki son kouvèti pou kesyon asirans e Sunrise ta ap vole. Donk, ke yo kab pran kontwòl kòb sa. E pou yo regle sa, pale ak mesye Viv Ansanm yo, fè debloke wout, e bagay sa yo. Donk, yo te menm gentan deside antre yo ke y ap bay ekip Kawoli a. Ekip bato yo, eskize m, m pa ka di Kawoli. Ekip bato yo, nèg sa yo k ap fè transpò sa yo, 6 milyon dola nan kòb la. Epi ekip Olivier Barreau yo, yo menm yo t ap fè, yo t ap bay apeprè 5 milyon dola ameriken. E donk, nèg yo gentan, premye minis lan nonmen yon komisyon, l fè yon komisyon pou voye kot Viv Ansanm. Yo pale, tout bagay. Nèg yo fin deside ke y ap bay peyi a yon chans. Genyen k t ap fè retisans e genyen menm ki sèl sa yo mande genyen, yo di ke fòk yo ba yo mache Salomon, pa egzanp, simityè Pòtoprens, yon seri de bagay. Ke premye minis lan dakò, ou konnen, ant mafya ak mafya, yo antann yo. E pou tout bagay te fèt. Men pwoblèm premye minis lan, sa l pa t konnen, e sa k pral bay tout pwoblèm ou wè dènyèman, Fritz Jean, premye minis, bagay sa yo. Sa yo pa t konnen, se ke minis travo piblik la, ki se reprezantan Fanmi Lavalas, se Fanmi Lavalas ki mete yo, ki gen kontwòl ministè sa a, ki gen kontwòl airport, se menm yo menm nan ki gen kontwòl AAN, OFNAC, yo deklare non, yo p ap kite kòb sa a fèt. W ap wè ke rapidman Sunrise fin di ke yo tire sou avyon l, Sa vle di, pral gon pwoblèm pou yo pran kòb la. Paske 11 milyon dola, e la l ap soti. Se kòb sa yo ta pral pran. Yo t ap di yo tire sou Sunrise, pwoblèm, bagay sa yo. Nèg sa yo di non. Yo p ap aksepte. De nèg tankou Vob, nèg tankou Coles, de nèg tankou Ducamel, moun sa yo ki se lèl mafya e Fanmi Lavalas la, nèg yo di non. Fòk yo jwenn nan kòb la. Donk diskisyon, diskisyon, epi ou tande Fritz Jean, Leslie Voltaire, pete abse a, epi yo fè bagay la e pase, e yo lage enfòmasyon an deyò, fè konnen ke Sunrise pa pran okenn bal. Anfèt, yo pwouve, yo montre franchman ke Sunrise pa pran okenn bal. Donk, kounye a, kòm Sunrise pa pran bal, pa t gen dezòd vre, w ap wè rapidman ke kòb la bloke. Nèg yo pa ka debloke kòb. E lè bagay la vin konsa, bagay la gate, e w ap wè ke Sunrise repran vòl li, vòl li ap fèt nòmalman jiskaprezan. E tout kote, nan sid, y al nan Grandans tou, y al toupatou. E w ap wè ke nèg yo tou nan Viv Ansanm ki te gentan aksepte e pou debloke, pou fè yon seri de bagay, yo remete pòs de peyaj yo nan zòn e pou soti sou wout sid la. Donk se nan sa nou pran. Nou pran e nan batay mafya, koken avèk koken, yon ekip anbasad yo menm k ap fè sanblan, k ap fè yo vin la pou yo ede, k p ap ede, yon ekip misyon tèt bòbèch ki pa vin ede pèp ayisyen. Donk se sa k fè w wè ke semèn dènyè la, wout sid la pa t debloke. Tout desizyon, tout bagay te gentan pran pou wout sid la debloke, men fò m di w se mafya ak mafya ki t ap negosye pou yo vòlè yon 11 milyon de dola ameriken. Men kòm gen kèk nan mafya yo k pa jwenn, koken gaye, epi nou rive nan sa. Vwala, vwala, senatè, si n byen konprann, ki dènye soti Fritz Jean la, se te yon pretèks. Se kesyon sa, kesyon Sunrise la, kesyon 11 milyon dola ameriken an, se yon gwo pwoblèm antre yo ki lage yon gwo divizyon antre yo, e se youn nan rezon ki fè w wè tout bagay sa yo, batay ant ekip premye minis lan ak ekip Fritz Jean, Leslie Voltaire e nèg sa yo. Wi, 11 milyon dola ameriken sa gen anpil, anpil pou l wè. Senatè, si n byen konprann, èske mesye yo vle wout Gran Sid la debloke, e kòm yo te deja anonse eleksyon, èske ou pa panse se pou eleksyon an kapab reyalize nan Gran Sid ki fè ke mesye yo vle pou Gran Sid la te debloke? Jan m sot eksplike w li, se blan k ap ba yo presyon, fòk omwen gen yon wout ki debloke. Blan di sinon kòb p ap bay, ou konn depi nèg sa yo tande kòb p ap bay tèt yo cho, patwon yo, men se pa t janm nan sousi pou fè eleksyon. Wout debloke pa vle di ke bon eleksyon ap fèt nan peyi a non. Wout debloke pa vle di ke sistèm sa, vòlè sa yo, gang sa yo, kote yon konseye prezidan rekonèt ke se yon mafya yo ye, ke yo tout ap patoje nan koripsyon, kòman moun sa yo pral fè yon eleksyon? Y ap vann ti pòs direktè, y ap vann ti pòs majistra, y ap vann nenpòt ti pòs nan peyi a. Alò w panse ke lè w ta bay nèg sa yo responsablite pou yo òganize eleksyon, ou wè konbyen kòb yo ta pral fè pou yon nèg depite, pou yon nèg majistra eli, pou yon nèg senatè, pou yon nèg prezidan? Donk, m pa kwè ke nèg sa yo gen okenn, yo pa ka fè eleksyon de tout fason, yo konn sa. Nèg yo pa gen okenn kredi, okenn kredibilite, donk m pa kwè ke yo oblije al nan gaspiye lajan, fè makak pou yo pran pòz pou al òganize eleksyon ke yo pa kab òganize. Donk, nèg yo t ap fè l sèlman pou yo satisfè blan an, pou yo wè si on wout te kab debloke e pou yo te kab tou vòlè 11 milyon dola ameriken. Guy Philippe toujou mentni desizyon l pa patisipe nan eleksyon e mesye sa yo ap fè? M pa janm di m p ap patisipe nan eleksyon non. Pati, nou gen Avèk mesye sa yo. Egzakteman. Nou gen pati politik, nou pral nan eleksyon. Mwen di m pa pral nan eleksyon ak Alix Didier Fils-Aimé. Avèk koken sa yo, m pa pral nan eleksyon ak CPT, KPT, e 9 vòlè, 9 chat sa yo. Men, imedyatman 7 fevriye, yon bagay ta fèt, gen yon seri de moun kredib ki pran pouvwa, yo vle òganize eleksyon. Wi, n ap patisipe nan eleksyon. Petèt ke tout bagay sa yo, nou p ap menm pale de yo ankò. E apati de 7 fevriye, revolisyon an deja ateri, pèp la deja pran konsyans, travay ki pou fèt la deja fèt. Men, ki moun, si l ta gen tèt li ta byen, ki te kab panse ke moun sa yo ka òganize eleksyon, e moun sa yo ta pral fè eleksyon lib, onèt e demokratik? Sa enposib avèk moun sa yo. Avèk moun sa yo, nou pa pral nan eleksyon. Men, ekip nou an, nou toujou di, nou pre pou n patisipe, pou n pran pouvwa a, oubyen nan eleksyon, jan Hugo Chavez te fè l la, oubyen nan yon revolisyon. Men nou deside ke, de tout fason, fòk revolisyon an ateri. Swa nou pran wout eleksyon, swa nou pran wout batay, jan batay la gen pou l fèt, pou n sove larepiblik. Kèk konseye nan KPT a, senatè, te mande pou yo revoke Didier Alix Fils-Aimé, don Fritz Alphonse Jean, e kidonk jiska prezan Didier Fils-Aimé li menm li toujou premye minis. E ou pa gon ide sou sa k ap vini pou 7 fevriye 2026, si tout fwa ke Fritz Didier Fils-Aimé li menm li pa ta revoke, èske ou pa panse Didier Fils-Aimé li menm kòm entènasyonal dèyè l kapab dirije peyi a pou kò l? Menm jan avèk Ariel Henry? Si pèp ayisyen pa pran responsablite l an men, si anyen pa fèt, peyi a ap tonbe de tout fason nan kawo. Manda nèg sa yo, swadizan manda ke yo pa gen manda, pa gen moun ki ba yo manda. Manda ke blan, patwon yo, papa yo te ba yo a, ap fini 7 fevriye. Alix Didier Fils-Aimé, ke patwon papa yo, ke nèg sa yo menm te mete, nèg sa yo menm manda yo fini y ale. Sou ki ribrik Alix Fils-Aimé ta pral kanpe rete li menm? Si patwon l yo, si moun ki nonmen l yo, ale yo pa la ankò. Li menm kiyès ki ba l lòd sa? Ki paleman ki te mete l? Ki prezidan eli ki te mete l? Se caricom, se Etazini, se Core Group ki enpoze yon enpostè konsa, yon nèg ki pa menm ayisyen, pou kounye a l premye minis e l ap fè tout sa l ap fè a la. Yon nèg ke yo jwenn plizyè kote ke li enplike nan koripsyon pou l ap fè tout sa l ap fè la. Se pa mwen ki di l non. Se Fritz Alphonse Jean ki eksplike l dènyèman. E menm nèg sa yo ki t ap bay presyon yo pral revoke Fritz Alphonse Jean pale bèl bagay sa yo fè. Li te bèl. Li bon ke nèg yo pale, ke yo denonse. Men yo menm kisa y ap fè? Si w gen dignite, jan w t ap pale a la, si w renmen peyi a, jan w t ap pale a la, tankou Fritz Alphonse Jean, sa l ap fè la a toujou? Si w wè w pa kab revoke yon nèg, ou konnen se yon vòlè li, se yon chat k ap kraze peyi a, vòlè tout sa k gen peyi a, demisyone. Si Fritz Alphonse Jean avèk Leslie Voltaire ki te kanpe nan bagay sa yo, ki t ap pran, fè bon jan deklarasyon. Sa a, m dakò avèk jan yo pale a la. Ki rekonèt enjerans entènasyonal, ki rekonèt ke yo nan koripsyon. Bon, poukisa yo menm yo pa demisyone? Si yo wè li enposib pou yo fè moun yo tande larezon, pou lòt nèg yo, lòt chat, lòt gang yo, pa vle vote, pa vle ede yo, yo menm demisyone. Kraze CPT sa a. Ede Ayiti. Men èske y ap fè l? M pa kwè y ap fè l, piske tout sa k t ap fèt la, se te yon gwo sèn, yon gwo jwèt, yon gwo pyès teyat. Se patwon yo, ekip vòlè yo, ki pa t jwenn kòb pa yo nan 11 milyon dola ameriken an ki te dèyè l. E si petèt sa se pa yon verite, se yon manti, omwen yo menm pwouve sa. Demisyone. E ede peyi a, ede pèp la, sove la repiblik. 7 fevriye 2026, senatè, e menm mesye sa yo toujou nan tèt peyi a, kisa e fren, an dotrè tèm, revolisyon an li menm li pral fè pou nou kapab konbat mesye sa yo? Revolisyon an pa janm pap konbat mesye sa yo. E nou pap oblije tann 7 fevriye pou nou konbat yo. Jodi a m ap pale avè w la, nèg yo ilegal, ilejitim nan pouvwa a. Jodi ke m ap pale avè w la, Ayiti sou kontwòl yon ekip mafya. Tout mafya met tèt yo ansanm pou yo kraze, brize peyi a la. Se devwa nou tout Ayisyen pou nou batay kont yo. Donk m pa bezwen tann 7 fevriye pou mwen di w apati de 7 fevriye. Non. Depi tout tan, depi lè m rantre, nou voye, nou lanse mo dòd revolisyon, n ap travay pou nou dechouke vagabon sa, pou nou retire delenkan sa yo nan tèt peyi a e bay peyi a yon chans. Anfèt, dènye soti mesye Fritz Alphonse Jean, li fè konnen ke anbasad Kanada ba l presyon, anbasad amerikèn ba l presyon. Ou menm senatè, ou konnen nou, anfèt nou konnen ke ou trè ostil pa rapò avèk mesye sa yo. Kidonk, ou poko janm resevwa yon ti mesaj, yon ti apèl de mesye sa yo tou pou yo ta fè w dè menas pa rapò avèk pozisyon ke ou pran pou chanje sistèm sa a? Ki menas yon moun ka ban m ankò? Ki menas yo pa ban m deja? Ki menas? Non, m pa kwè y ap menase m. Yo p ap pèdi tan yo. Sa y ap fè a ke yo fè l. Menas pa kab fè n pè. Men, pèp la, nou menm, ankò yon fwa, se pou nou deside, se pou nou ranje kò nou, se pou nou pran konsyans. An nou batay, an nou sove larepiblik. E tout moun ki di yo renmen Ayiti, yo ann met tèt nou ansanm. Men pa nan bouch. Paske gon ekip nèg lè w wè y ap pale, yo renmen peyi a wi. Men depi w wè gon ti risk, gon ti pwoblèm, blan ka retire viza yo, yo ka gon pwoblèm ak blan, yo ka pèdi yon seri de ti privilèj, yo tout rale kò yo, y ap tann, yo kanpe an kan. Ou konn Ayisyen renmen kanpe an kan. Si sa bon la, yo la, si l pa bon tou, y ap tann ke blan an, sistèm nan, lonje men ba yo, rale yo, e mete yo sou pouvwa. E w ap wè menm sa yo t ap kritike yè a, yo t ap denonse a, yo prale, epi y ap tchoul blan an pi rèd toujou. Donk se sa k fè m di ke nan sa n ye la, nan twou ke n tonbe a la, se sèl on revolisyon an bòn e di fòm ki kab chanje Ayiti. Paske fòk nou kraze estrikti Leta sa a, peze souse sa a, e ki anpeche pèp ayisyen an jwenn kalite lavi ke l merite. Manifestasyon ap fèt enpe patou nan Gran Sid la, senatè, pou fè solidarite avèk CG Muscadin. Ki pozisyon Guy Philippe pa rapò avèk dènye soti BINUH te fè a kont komisè Muscadin? Mwen pale de sa deja, mwen deja di tout moun, afè BINUH di, anbasad amerikèn di, anbasad Kanada di, m pa konn poukisa Ayisyen ap pran moun sa yo oserye toujou. Depi konbyen tan nèg sa yo pran peyi a an otaj nou wè yo kraze enstitisyon leta, yo debilite peyi a, yo touye prezidan, yo mete enstabilite, yo met 9 prezidan, yo deside kiyès k ap chèf lapolis, kiyès ki pou met ensekirite nan peyi a, yo ame yon ekip jenn gason, jenn fi, yo fè federasyon gang, yo fè tout bagay. Bon, poukisa Ayisyen toujou panse sa moun sa yo di enpòtan? Sa BINUH di oubyen anbasad sa yo di, yo pa gen okenn enpòtans pou mwen. Donk m panse ke ni komisè Muscadin, ni fanatik komisè Muscadin, yo pa pral kite bagay sa yo fè yo pèdi somèy, paske moun sa yo se ekip ransè k ap ranse. On dènye mo, senatè, e sou antèn Hirondelle Info, se kisa l ap ye? Hirondelle, m ap tou salye moun yo pou mwen e di moun yo ke batay la ap kontinye, se pou nou kwè nan peyi a, kwè nan pwojè a, e met tèt nou ansanm e wè sa n kab fè. Ah, ou pa di m bòn fèt non, senatè. Jodi a e fèt ou, sa ba w konbyen la? Ah, anpil tan. Ah, ou pa vle di l? Bòn fèt, Hirondelle. Mèsi anpil, senatè, se te yon plezi. Bon bagay, anfòm.